Vakabon renmen fin bay pwoblèm nan zòn nan menn. Poste m la papa. Fè lè fèt manman e may di manman m bòn fèt bagay sa yo se yon bagay konsa li ye. Bon atis pa gen jwèt. Shit! Konsa li ye, oblije mete yi bagay epi fini. Yeah. Shit man. Jan m konnen m, jan m konnen m mechan mesye, jan m konnen m bandi. Hein, pou yon nèg la kanpe fè m koulè istwa sa mesye. Mwen k konn sa m ap fè misye depi m jwenn li papa. Konprann? On goch fèt manman konsa papa, misye parèt lakay li fè m koulè aksyon papa. Gade istwa mesye. Lè pa konn ki nèg ki kwaze avè la mesye. Mwen k konn sa m ap fè misye. Depi m jwenn misye mwen k konn sa m ap fè misye papa. Shit man. Mwen k konn sa m ap fè misye. Depi m wè la, deboulman konsa, mwen konn m ap kraze misye, m ap kraze nan tèt a misye papa. M pa janm ranse ak nèg non frè. Jan m konnen bon, mwen menm jan m konnen, jan m konnen. A pa misye sa? On nèg m ap chèche mesye, m jwenn li anba. Mesye, e pa nèg an m non sa mesye. Yo, yo, m ba nou. Sa gen menn? Leve papa. Sa gen menn? E pa misye mesye. Sa m fè w menn? W ap leve menn? Men ki sa m fè w menn? Sa m fè w menn? Shit man. On nèg m ap chache anba lèn m jwenn misye. Yo, fè swen nou menn. Yo, yo, ki kaka w fè m la menn papa? Sa m fè w menn? Gade! Yo, non. Sa gen la papa? Sa w konnen k pase nèg? Di m sa k pase non. Ban m di w bro. Ou konn jodi a fèt manman ye papa. M ap chache yon nèg, yon kouzen m, m ap chache pou n al fete fèt manman. Epi w moute sou mwen konsa menn? Monchè, m koute kouzen m nan nèg. Men chache kouzen w lan non papa. Monchè, eskize papa. Kouzen w lan frè. Kaka, mesye, kaka.